Coucou mes amours, salut à tous, salut à tous. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se konsèy mwen pote pou moun pou nou kapab konnen kòman pou nou jere kòb nou. Men avan mwen antre nan konsèy yo, m ap pa bliye pou w abòne, si w potko abòne, e si w nouvo sou chèn nan, m ap di w byenvini sou chèn mwen an. Pa bliye abòne, pataje epi like, epi kòmantè yo enpòtan. Avan mwen kontinye, n ap pran yon ti poz, n ap wè aprè poz la. Coucou, mwen retounen ankò, kounye a nou pral rantre anndan konsèy yo. Premye konsèy, enregistrer vos dépenses fixes. Depans fiks lan kisa li ye? Ce sont les dépenses que vous payez chaque mois. Exemple, le loyer, l'électricité, l'internet, etc. Epi, piga nou bliye tou, nan lis n ap fè an, paske fòk nou toujou fè yon lis, nan lis n ap fè an pou nou mete depans nou gen pou nou fè chak ane epi chak mwa. Epi toujou konnen konbyen kòb n ap touche le mwa oubyen pa an, pou nou konnen konbyen fanmi nou gen sou kont nou, pou nou ka konnen konbyen kòb n ap depanse pandan mwa. Avèk èd sa a, ou p ap kapab fè depans initil. Epi pa bliye ou menm ki se yon antreprenè. Li enpòtan pou ou, pou konnen konbyen kòb ou sòti, konbyen kòb ki antre. Kòman? Toujou kontwole kòb ou depanse yo. Paske, si se yon kote ou lwe, ou konnen sa se primòdyal pou ou, fòk ou peye kote ou lwe a, epi tou kòb w ap depanse pou w achte pwodui yo. Li vrèman enpòtan, si ou fè sa, w ap wè ke l ap vrèman itil ou. Dezyèm konsèy, essayez au moins de réserver 10% de vos revenus chaque mois. Kòman? Ou konnen chak mwa oubyen chak an ou touche. Eseye pou rezève yon 10% mete yon kote avan w peye depans ki primòdyal pou yo, tankou m te di w depans kay, kouran, etc. E si w ap travay nòmal, kòb sa ou konnen fòk ou retire l nan salè ke ou genyen an. Mete l yon kote pou kapab konnen konbyen kòb ou rete pou envesti, pou regle sa w gen pou regle. Konsèy pa m, se pa, m pa mande nou pou nou fè yon ekonomi pandan 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa. Apre sa pou konnen ke ou pral retire l avèk yon bagay pou al fè foli pou li ke ou pa tèlman bezwen. Yon, jan yo di l nan, tankou yon sòt de sipèfli. Non. Toujou, toujou depanse kòb ou pou bagay ki enpòtan pou ou, pou bagay ou konnen k ap itil ou. Avèk konsa tou, ou p ap regrèt paske lè w fè yon jesyon, li vrèman bon pou ou, li ede w anpil. N ap pase kounye a pou twazyèm konsèy. Twazyèm konsèy la ki se maintenez vos dépenses personnelles et vos dépenses de business. Kòman li ye? Ebyen, depans pèsonèl la, se depans ou konnen ou fè pou tèt, pou pwòp tèt pa w. Tankou si w bezwen achte yon machin, yon moto, ou bezwen yon mayo, yon soulye, yon tenis, ou konnen kòb sa yo, se kòb pou regle afè pèsonèl ou. Avèk kòb biznis lan ki apa, ou konnen, lè biznis lan manke yon bagay, ou konnen pou w achte l mete ladan l pou l ka toujou bèl, pou l ka toujou full. Men, lè w ap pede depanse, depanse san ke ou pa kontwole, lè konsa biznis lan ap vin tonbe an defayit. Depans pèsonèl la, ki bò w konnen li sòti? Li sòti nan 10% ou toujou retire ou mete yon kote a. Se li menm, se avèk li ou pral achte bagay pèsonèl pa w. Nan konsa, kòb biznis ou ap toujou la e w ap toujou wè benefis biznis ou an. Katriyèm kesyon, évitez les prêts. Je répète, évitez les prêts. Paske sa yo toujou danjere pou ou menm ki gen biznis. Kit ou te gen yon gwo biznis, kit ou te gen yon ti biznis. Depi w ap prete, l ap toujou parèt yon angajman pou ou. Mwen konnen li difisil pou evite prete paske dèfwa lè w prete li vin ede w, men toujou sonje ke lè w ap prete toujou panse avèk sa w pral jwenn dèyè. Paske dèfwa lè w al prete labank, si w pa remèt kòb lan swa yo sezi biznis ou an oubyen yo sezi kay ou. Men lè konsa toujou panse avan tou, toujou wè, toujou fè yon prè ou konnen k ap koute w pi piti ke l koute w pi gwo. Se sa k fè mwen di w konsa ke li enpòtan pou w toujou mete sa yo nan lis ou yo paske lè w fè prè a, ou konnen fòk ou remèt kounye a la, li pral difisil pou retire 10% m te dwe retire a. E E sa k fè, katriyèm pwen an di w, evite les prêts. Ou kapab prete, men toujou panse avan w prete, toujou kalkile yo avan w prete, epi lè w prete, toujou regle yon bagay serye, toujou mete l anndan biznis lan pou w kapab antre plis, pou w ka vin jwenn kòb sa pou remèt. Senkyèm konsèy, Éviter d'utiliser les cartes de crédit. Poukisa? Paske daprè konsta ke yo fè se moun ki itilize kat de kredi an se li menm ki fè plis depans. Kat de kredi a li se yon gwo pwoblèm pou ou menm ki gen biznis, menm ke ou pat gen biznis. Konsèy pa m pou ou, avan ke ou itilize l pou w achte yon bagay, toujou panse avèk kòb ou gen pou peye deja, dèt ou te gen deja yo. Si w ap plede pran plezi w, itilize paske ou pral wè ke se li menm ki yon mwayen ki pi fasil pou ou pou ka achte yon bagay ou bezwen. Si w ap plede itilize, itilize, itilize l, ebyen, m p ap ba w manti, aprè kèlke mwa, ou pral wè rezilta, se ou menm k ap fè defisi. Sizyèm konsèy, n'ignorez pas les petites dépenses. Poukisa? Paske tank w ap inyore ti depans ou fè, egzanp, tankou depans ou gen dwa peye yon machin oubyen ou peye yon taksi, oubyen ou fè yon lòt bagay, tank w ap inyore ti depans sa yo, se tank ou menm w ap vin fè plis depans e se tank ou menm w ap fè plis defisi. Pa janm inyore ti depans. Tout ti depans ou fè, fòk ou toujou mete l an nòt, toujou note l. Mes amours, mes amours, sa se dènye konsèy lan ki se nimewo 7. Tande l byen e konprann byen. Nimewo 7 lan se éviter de manger au restaurant. Poukisa? Lè w ap plede manje nan restoran, manje nan restoran paske w konnen lè w al travay ou pa ale avèk manje, se nan restoran pou w al manje oubyen tout sa yo se yon dèt k ap monte. Se pa di m di w pa manje nan restoran. Dèfwa, ou kapab pran mari ou oubyen madanm ou, pitit ou, nou sòti n al manje nan restoran. Paske, sa yo, fòk ou fè l. Dèfwa, pa aza. Men, li toujou pi enpòtan lè w sòti lakay ou avèk manje w, ou konnen w al travay, ou tou gen manje w pou manje, konsa l ap ede w. Paske, se tank w ap manje nan restoran, tank dèt ap monte, tank w ap vin gen plis dèt pou peye, e lè sa ou p ap kapab retire 10 pousan m te di w pou retire a. Gen moun ki pran plezi yo, k al nan restoran nan yon semèn nenpòt 3, 4 fwa, k ap fè dè foli, dè foli sipèfli, poutan se li menm k ap peye konsekans lan. Konsekans lan trè, trè, trè di. E sa k fè mwen di w, pa manje nan restoran fasil. Se pa di m di w pa ale, ou menm ou gen dwa gen mwayen pa w, sa depan de mwayen pa w, e pa di m di w pa ale. Men, toujou sonje, toujou sonje se lajan ki rale lajan. Tank ou gen lajan, se tank pou ta fè plis ekonomi. Ou tande m? Tank ou gen lajan, fè plis ekonomi paske lè konsa l ap ede w, l ap itil ou, sitou lè w konnen ou gen ke, lè w gen pitit. Ebyen mezanmi et mes fans, mes amours, se la ke mwen mete fen avèk videyo a. Mèsi dèske w t ap tande m, ou te pran san w, ou t ap gade m jodi an. Mwen di w mèsi e m ap di w si w nouvo ankò sou chèn nan, pa bliye abòne w. Pataje, kòmante epi like. Mèsi anpil, n ap re ankò nan yon lòt videyo. Ciao, au revoir, je vous aime.